Hello everybody. Thank you guys again so much, so much for the support. I'm glad we had a good night tonight. Of course, I want to give a shout out to all the people that have been there riding hard. All the male comedians that have had our back, that supported us every single step of the way. They know exactly who they are. We appreciate you so much because them giving us support gave us strength to go out and do what it is that we had to do. Also, of course, the amazing cast who came out and supported and did their thing. They did their jobs. It was amazing. Oh my goodness. And of course, everybody in the background, my two best friends. Without them, there would be no show. My family, everybody, everybody. Anybody I miss, just know I see you, I appreciate you, I love you. Thank you so much. Bye. Bezwen lokal la, chante mizik la, pou mwen te ka pale. Mwen te gen yon ti fanm ki t ap ban mwen anpil pwoblèm. A chak fwa li te wè m, li te toujou vle pou m chante. Se toujou nan lari, kounya m nan ki pase. Mwen vin jwenn yon lokal, tande sa m di li. Oh yeah yeah yeah, mwen vite lan lokal la. Oh yeah yeah yeah, mwen vite lan lokal la. Oh yeah yeah yeah. Bezwen lokal, mwen di mwen bezwen lokal. Bezwen lokal, mwen di mwen bezwen lokal. Mwen di ki masi, mwen di mwen bezwen lokal. Mwen di ki masi, mwen di mwen bezwen lokal. A mi se lè w wè grangou ou ko pran tchanise. Kon w fini ou pran yon bol soda dèyè l. Epi ou moute kabann ou ap gade TV ou santi w cool. Ou pa bay trouble, men tout moun ap pale ou pa bezwen menm okipe yo.